Matmwazèl sa a ke w ap gade la, li rele Daphné. Li pa gen ni manman, ni papa. Viv nan lari a tounen sèl opsyon l. E ki Fapod la pote pou ou Plan Lavi m. Yon istwa ki chaje leson moral ladan. Yon istwa ki pral pèmèt ou konprann sanblab ou pi byen. Yon istwa kote ke ou pral kapab viv anpil lòt reyalite ke ou pa ta imajine. Men, yon sèl fason ke ou kapab ede nou, se envite yon fanmi w, envite yon zanmi w, vin gade bèl istwa sa. E pa bliye, pataje istwa sa nan tout gwoup. Konsa, n ap gen plis fòs pou nou kab travay pou ou. Baby, sensèman, m santi m kontan. Ti tan sa m pase bò kote w la. Piske w rann mwen nan po m, m santi waw, enèji a vrèman fò. Vrèman? Baby, pou m byen di w, si m te gen aksè pou m te remonte letan, premye erè ke m t ap korije, lefèke w pa t premye mennaj mwen, se sa m t ap fè. Men, puisque je ne peux pas le faire, m panse m ap fè efò pou se dènye moun ki pase nan vi m. E m konsidere w tankou lavi, epi mwen menm se lanati ak tout bèl ti zwazo yo k ap chante, k ap bay lavi w yon pi bèl melodi. Bebe, m kapab di w, lè m eseye konpare w avèk ti flè sa a, m wè nou youn se konplemantarite lòt an tèm de bote. Sensèman, m ap di w mèsi paske w te antre nan vi m. Bebe. Oups. Bebe, depi lè w antre nan vi m, ou konble m. M ap mande èske mwen vrèman k ap resevwa tout lanmou sa yo. Paske m te gen yon vid nan mwen, m pa t janm panse vid sa te ka konble yon jou. Men depi lè w rantre nan vi m, tout bagay pou mwen chanje. Mwen menm ki fè tout enpak sa? Wè. Waw. M vrèman kontan lefètke w di m sa. M panse m te gen pou m te ofri w, men m pa t panse m te ofri tout sa. Ou vo anpil, anpil pou mwen. M pa gen mo pou m eksprime ki kantite lanmou m santi m ap resevwa. Waw. Sensèman, ou konnen tout sa w ap di m yo la, m jis anvi sere m nan bra w. Oh bebe. Daphné, kòman w ye la? Mwen la wi, e ou menm? Mwen la wi. Lè w te dòmi? Non, m pa t dòmi la, yon lòt kote m te dòmi. E ou menm? Mwen, m pa gen pwoblèm dòmi non mwen. Tout kote m jwenn, tout ti koridò, tout bò fatra m jwenn. Mwen, m distrè m. M dòmi tout kote m jwenn. Ou pa pè pou jèn gason pa moute sou ou nan nwit lan pou yo vyole w? M te pè wi. M te pè lè m te premye fè lari an men aprè m vin ap dòmi nan lari an, lè yo vini pou yo eseye tankou vyole m pou yo bat mwen jan m te di w lan. Epi m jere sa m met granma epi yo vin ban m vag. Di m renmen lari an m fè m tou rete m la m dòmi alèz. Bebe, sensèman, m kapab di w, se premye fwa m jwenn yon fi ke enèji li vrèman sanble avèk pa m. Bebe, pou byen di tou, se premye fwa m jwenn yon nèg ki ban mwen yon enèji ki rann tout ògàn mwen yo limen tou konsa. Vrèman? Wè. Bon, bebe mèsi anpil paske ou toujou met souri sou lèv mwen, ou toujou fè kè m kontan. So m te toujou bezwen yon moun konsa bò kote m. E pou m byen di w manmi, m gen pou m ale paske m gen kèk bagay pou m al jere. Men ou poko menm di m ou prale ou gentan manke m. Vrèman? Wè. Bon m panse m gen dwa pa bò kote w ankò men m panse an espri m ap la. Menm ke sa, ou gentan manke m tèlman. Se tankou m prèske m ap pran l. Fòk ann ale monchè. M panse m ap rele w pou m ka. Byen ann ale m ale tande. Ou poko manje? Non, m pa ko. Oh, ou poko manje. Sa fè m mal wi. Epi mwen menm sa fè m goute yon bagay la, se patwon an wi. Malgre se yon rès li ye, a vle di patwon m konn siye machin pou li a. Kounye a la menm, li te ban m yon ti rès manje. Epi si m konnen m te pote pou ou, menm lè w te pran yon kiyè. M te pran yon kiyè, nou t ap satisfè. Men ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm non. Jounen an p ap fini la. M ap jwenn yon moun kanmenm ki pou ban m yon ti bagay. Konprann? Ah, m t ap kontan sa wi si w ta jwenn. Men sa fè m mal anpil wi. Gade lè l ye w poko manje. M ap jwenn kanmenm, ou pa bezwen enkyete w. M ka poze w yon ti kesyon? Wi. Èske sa w ap fè a, ou rantre ase tankou yon moun kapab anfème yon ti chanm kay epi fè yon ti biznis? Bon, ou konnen lari an m fè, jan lari an ye a, ou konnen se mete yo mete w pou travay nan lari a, sa vle di lè w siye machin, ou ka pran yon 50 dola, sa vle di m gentan gen an tèt, m gentan gen an tèt sou mwen pou m bay, ou ka sezi wè nan 50 dola epi e 100 goud oubyen 15 dola m fè oubyen 25 goud. Epi lè ti sak nan men w lan tou, lè m jwenn ti lari parèy mwen, m oblije jere yo tou. Konprann sa vle di mwen menm pou lè m pa gen pou yo ka jere m. Men ou, li p ap bon. Ou p ap ka jere l pou jere kay. M konprann. Tankou m panse, tankou si yon moun te ladan, li t ap ka menm fè m yon ti chanm kay. Paske konsa, m te ka pa t dòmi nan lari a ankò. Mika? An, sa vle di la, manzè gentan pran lòt nèg sou mwen? Ok. M ap tann li la. Dayè la e lakay li. Pran nèg vin nan zòn nan. Oh. Mika! Vin pale w, silvouplè. Li pap ka, ou pap kapab, ou pap kapab, paske menm ti komès la tankou pou mwen, m ta fè w konnen mwen m fè lari an, la, lè lòt lari yo jwenn mwen, tankou lè yo mande m, lè m pa vle, tankou lè m pa ba yo, yo ka bat mwen, yo ka vòlè komès. Sa vle di ou pap ka antre vrèman. Ou pap bay, lari an pa dous, jan m te esplike w deja. E di vi an pa dous, ou pap ka fè anyen. Kapab. Men, sèl bagay ke mwen m ka fè pou ou, jis pou w ka jere tèt ou, tankou si w jwenn fatra, tankou lè w ale nan fatra yo, tankou ti po, menm lè tankou yo pa gen tèt, ou ka annik pran yo, epi tou ranmase, epi tou mwen menm m ka mennen w kote pou w al vann yo, ou konprann wi, sa vle di pou w al vann yo, sa vle di ou ka jere, pou w ka jere w. Men, èske w panse sa m ap ka jwenn yon ti rantre ladan? W ap jwenn yon ti bagay tou piti, men sèlman tankou pou achte tankou ti bagay ou gen bezwen pou manje, men li p ap ka fè twò gwo, twò gwo bagay, je pense. Enben, pa gen lechwa non. M pa t ap konseye w tou. Pase lari an, ou wè jan m te di bagay la. Li pa bon, y ap bat ou, y ap vyole w. M pa t ap konseye w vin bay nan lari a. Jan w wè m di w la, ou mèt chèche, chache ti po. Se mwen menm tou lè m nan fatra yo tou, m ap ede w chèche. Ou konprann? Sa vle di ou menm w ap chèche ti po bò kote pa w. Epi mwen menm nan, lè m nan fatra yo, m ap chache ti po. Epi tou, m ap mete avèk sa w genyen yo. Epi m ap mennen w kote nou pral vann yo. Epi pou w ka pran ti kòb la pou w ka jere tout ti sa w gen la. Se sèlman sa pou fè pou w te ka alèz. Ebyen, pandan m t ap vin la a, m te wè yon fatra. M ap tou kòmanse al chèche ladan. An, wi, ou mèt ale. Ou mèt al chèche ladan pou ka bagay. Wi, paske m te wè fatra, m ap tou kòmanse. Men, kounye a la, ki kote m ap jwenn ou? Bon, w ap jwenn mwen la, wi, paske pita kanmenm fò m pase la, fò m pase pou m bon bagay. Fò m pase pita m pou menm lè yon 50 goud, paske m sot fè yon djòb pou patwon an la, m sot siye machin pou li. Li ban m randevou, li di m epi ta l pa ko jere m anyen. M panse nan ti sa l ban m oubyen nan ti sa m antre a, m ap pote yon bagay pou ou, pou w ka jere, pou w ka jere, jere sa. Pita kanmenm m ap. Epi, m te byen swaf yon dlo la wi, men m pa gen kòb pou m ta achte. Bon, men jan w wè m di w la, m pa genyen gwo non, men sèl ti goud m te genyen sou mwen la, m pa gen pwoblèm, m ap ba w ti goud la pou w ka achte dlo a. Mèsi davans. Ou men sèlman ti ou mèt pran ou achte dlo a pou ka bwè epi tou. Mwen pita m ap tann ou pou m ka mennen w al jere bagay. M p ap rete non, m ap tou kòmanse al chèche yo. M ale wi. Enben oke, pa gen pwoblèm, ou mèt ale wi. Pridan wi Daphné. Enben oke. Kanpe la. Mika, kiyès nèg sa? Poukisa kesyon sa? Gen pa kiyès k ap pale avè w la? Mario k ap pale avè w la wi. Mwen e Mario wi. Mika, kiyès nèg sa oke? Poukisa w Nèg sa? Sa sa enterese w? Mika, pa di m sa m panse a se sa. Sa w panse a e sa l ye menm wi. Mika, ban m di w yon bagay. Mika, Mario, Mario pa chanje non Mika. Mario pa chanje non. Sa sa gade m Mario pa chanje. It's ok. Kiyès nèg sa Mika? Nèg mwen Mario. Nèg ou? Wi, nèg mwen. Mika, Mika, ban m di w yon bagay. Ban m ba l. Atansyon. Mika, wè devan lakay ou m ka bat ou. W ap bat mwen. Mika, m ka bat ou devan lakay ou. W ap bat mwen. Kòman w avè m ou gen lòt nèg la? Mario lage men m. Ou avè m ou gen lòt nèg? M avè w. M avè w. Talè. Kòman m avè w la? Depi ki dat mwen m ap eksplike w ke m di w m pa ansanm avè w ankò? M pa di w sa? Sa se nan panse w Mika, mwen m toujou avè w. E wè nèg sa? E wè nèg sa? Pito m pa pale. Mario, nou pa ansanm ankò oke? Ban m di w, ou genlè bliye tout lè m t avè w yo, tout sa w te konn ap fè m. Ou genlè, mwen menm lè m t avè w, se plezi w te bezwen pran, mwen m pa t sou sa, m pa t sou pran plezi. Kounyela, ou kite m fè vi m avèk moun mwen Mario. Sispann ban m pwoblèm. Mika, Sa se nan may ou. Afè bagay ou kite m nan, sa se nan lespri w. E wè mwen menm m pa kite w. E men e m stil toujou avè w. Poukisa? Poukisa ou pran nèg sa la? Mario, Pou cheve a? Wi l te mèt pou cheve a. Men Mario mwen menm avè w nou pa ansanm oke? E kisa pou m fè pou kisa? Mario desann. Konprann jan w ap pale avè m. Kòman pou m konprann? E wè Mario, li pa chanje. E wè si w wè si w panse w ka monte sou mwen la, m ap bat ou devan lakay ou a. Mario lage men m. Ou manti Mario. E wè? Mika. Mika. Ban m di w, ou konn sa k pase? Ou pa gen lòt nèg w ap pran apre m la. M tou ba l ou. Ou konn sa k pase? Wè, depi w rete konsa avè m ankò, m ap rele lapolis pou ou tande Mario. Rele lapolis. M ap rele lapolis pou ou Mario. Pou m di lapolis kisa w ap fè. Kisa m ap fè? M ap rele lapolis pou ou Mario. Ou mèt poze w. M pa t janm konnen w te moun konsa. Ou mèt poze w. E wè, m ap vin sou do pye w, ou mèt poze w. W ap vin sou do pye m? Antouka, m ale. Ok. A nèg sa manzè ap twonpe m. Ebyen ok. M nan bouda w Mika. Alo, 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 souple dekwoche M pap lese tonbe Toutotan w pa tande m Fwa sa m trè fache. Alo, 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 souple dekwoche M pap lese tonbe Toutotan w pa tande m Fwa sa m trè fache Abraham di se ase Dlo nan je m sispann neye m Fòk yon moun ka tande m. Ou pa wè m pa kapab ankò. Èske w pa wè se twòp atò? Si w pa ta vle tande m, tanpri pase m kè w. Vwa m ka pa atenn zòrèy ou, men li ka touche kè w. Si w te ka nan plas mwen, menm pou yon jounen, ou ta konprann kijan m santi m. Petèt.